Waw gade konbyen bote ki lan yon sèl fi, gade konbyen richès ki lan yon sèl fi, gade konbyen benediksyon ki lan yon sèl fi. Tande. Diva, Jezi renmen w. Ou pa gen ide kòman Jezi renmen w. Ou se youn nan pi bèl kado ke Bondye te ka bay Jezi nan vi sa a. Tande, jan w ye a, jan karaktè w ye a, avèk tout defo yo, Jezi renmen w. Ou se yon dyaman pou Jezi. Ou pa gen anyen ou ka fè pou Jezi renmen w, paske l renmen w deja. Si yon moun di li pa renmen w, si yon moun te di w ou pa vo anyen, si pafwa ou konn santi w sèl, sonje, Jezi renmen w. Jezi pa vle wè w tris. Jezi pa vle wè w sou sèn k ap souri avèk fanatik epi anndan kè w, lespri w atriste. Jezi pa vle wè w san fanmi. E Jezi pa vle wè w k ap kouri lwen l pou peche. Okontrè, li vle padone w, li vle libere w. Jezi vle rape vye papye ki nan men w lan, ki gen akizasyon, desepsyon, ak yon pakèt lòt rimè, pou l mete yon fèy blan nan men w, pou w kapab ekri yon nouvo istwa. Dye damou, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi pou pasyans ou, mizèrikòd ou, lanmou, favè w, benediksyon w sou lavi pitit fi w ke w renmen anpil la. Voye anj ou al pale avè l, touche l, fè l rekonèt li se yon benediksyon, li se lanmou, li se sajès, li se yon beni o non de Jezi de Nazarèt. Papa cheri m nan, fè l rekonèt ke depi anndan vant manman l w ap pran swen li jiska mentnan, ou pa janm abandone l. Li lè pou l tounen vin jwenn ou. Pou l kontinye ba w glwa, onè ou menm sèl merite. Amèn e amèn. Ou menm ki se fanatik, tag Rutshelle pou mwen silvouplè. Bondye beni w.